3 jou, Ayiti resevwa twazyèm reyinyon komite ministeryèl pwojè Koridò biyolojik trinasyonal ki se yon inisyativ ki lanse ofisyèlman an 2007 nan deklarasyon de Santo Domingo antre Kiba, Ayiti e Repiblik Dominikèn. Inisyativ Koridò biyolojik lan se yon inisyativ ki vize mete ansanm efò ke gouvènman ayisyen, gouvènman kiben avèk gouvènman dominiken ap fè pou reyabilite anviwònman 3 peyi sa yo, pou favorize ke plant avèk zannimo ki gen nan peyi sa yo kapab konekte youn avèk lòt, men nan yon konsèp de koneksyon tou kiltirèl, istorik, e ekonomik e sosyal, paske 3 peyi sa yo, yo gen yon istwa ki pataje, yon ansanm de kilti, e se 3 peyi yo chak, yo nan yon nivo ekonomik, epi yo gen yon sistèm de gouvènans ki yon ti pe diferan. Nan sans sa, 3 gouvènman sa yo met tèt yo ansanm pou yo fè ke koneksyon antre pèp yo posib. E se konsa, an 2007, te gen deklarasyon de Santo Domingo a ki te siyen. Aprè 2 ane de travay, 3 gouvènman sa yo te prepare ansanm yon plan de travay e ki valide an jiyè 2009. E apati de plan de travay sa, Linyon Ewopeyèn te finanse yon pwojè, pwojè sa ki se pwojè etablisman de koridò biyolojik la. E depi madi, Ayiti resevwa twazyèm reyinyon sa a, kote ke se te okazyon pou nou te fè, nou menm minis peyi Ayiti, Dominikani avèk Kiba, pou nou evalye avanse ki fèt anndan pwojè sa a e pou nou bay direktiv pa rapò a kòman yo pral fè pou yo avanse avèk aktivite ki gen nan pwojè a. Rezilta ki soti nan travay sa a, ki fèt pa 3 ekip teknik de 3 peyi yo e 3 delegasyon ministeryèl sa yo, se defini yon ansanm de priyorite, notamman pa rapò a yon ansanm de pwojè d'altènativ de sibzistans ki dwe dewoule nan yon ansanm de sit ke nou seleksyone nan peyi a. E nan sit sa yo, nou kapab di gen Dosmon e nan Wanament ki te akeyi deja, ki genyen deja yon sant de pwopagasyon vejetal ki an plas depi tanto 2 zan, ki pèmèt ke nou pwodui pase 200 000 plantil, ki youn nan desizyon ki pran pandan reyinyon sa a, se ogmante efò de devlòpman de Dosmon dans le Nord-Ouest, dirèkteman a Wanament. E lòt zòn ki seleksyone tou pou nou al devlope yon ansanm de pwojè pilòt, nou genyen zòn Masif Mate, patikilyèman zòn de Fò Dorèt ki nan tèt Akayè, ki se yon zòn ke Leta enpe abandone, ki pa t gen wout, ki pa t gen yon ansanm enfrastrikti, e se youn nan zòn ke nou pral devlope yon pwojè pilòt ladan l. Twazyèm kote, se l'île de la Gonâve, egzakteman la pati nòwès île de la Gonâve, zòn nan Kafe, kote ke nou pral mete yon ansanm de pwojè d'altènativ de sibzistans pou kominote yo. Answit, nou gen Basen Ble nan sidès, e ki li menm di kote de Jakmèl, egzakteman nan lokalite Lavano, ke nou pral mete yon ansanm d'aktivite. Aktivite sa yo, yo pral entegre non sèlman aspè anviwònmantal, men aspè ekonomik, aspè sosyal, kreyasyon danplwa, e yo rantre dirèkteman an menm liy pa rapò a efò ke gouvèneman prezidan Martelly e premye minis Lamothe ap devlope nan kad yon priyorite fondamantal ki se kreyasyon danplwa, ekonomi lye avèk kesyon reyabilitasyon anviwònman oubyen frennen degradasyon anviwònman. Se nan sans sa a nou te genyen, anplis de delegasyon ministeryèl dominiken e kiben, nou te gen avèk nou reprezantan Inyon Ewopeyèn ki te la tou, e nou te gen avèk nou la directrice régionale du programme des Nations Unies pour l'environnement, ki li menm se ajans Nasyonzini sa a k ap jere pwojè sa a pou le kont de 3 peyi sa yo. Rapidman, se yon pwojè ki rete sèlman 10 mwa pou l fini, e gen anpil kòb ki poko depanse. Nou ap travay pou nou pouse biwo trinasyonal la li menm k ap akonpanye nan enplemantasyon aktivite yo pou yo kapab fèt touswit. An mwa janvye, nou pral fè yon evalyasyon pou nou wè posibilite ke pou nou ta mande yon ekstansyon. Men nou te deside nan reyinyon sa ke nou p ap mande ekstansyon sa toutotan ke diferan moun patenè ki ap travay pou enplemante pwojè sa a pa montre nou ke efektivman ke yo kapab fè travay yo ateri. N ap ajoute pou nou di ke koridò biyolojik lan se pa pwojè Inyon Ewopeyèn nan. Koridò biyolojik lan se yon inisyativ politik ke 3 peyi souveren mete tèt yo ansanm pou yo fè koperasyon nan domèn anviwònman, nan domèn ekonomik, pou yo kapab bay yon seri de repons dirab pa rapò a pwoblèm de povrete, pwoblèm ekonomik ki egziste anndan peyi sa yo. Se de komen akò Kiba, Ayiti, Repiblik Dominikèn ap travay pou yo kapab bay yon repons kil fo a diferan pwoblèm ki gen nan anviwònman 3 peyi sa yo ki lye fondamantalman a pwoblèm ekonomik ke peyi sa yo genyen.